Mesye pa gen zanmi vre. Nou pa janm chèche wè mesye. Pa janm wè non menn. Mesye, jodi a fè m 3 semèn ak yon lafyèv wi. M pa gen nanm sou mwen la non. Gon epidemi lafyèv deyò a mesye. E ravaj l ap fè. Ah, yo men, nou pran kouraj wi. Misye fou wi men. An vye lafyèv atè a pran sa nou pou m bay ou sot bwè men. Avè ou vle m pran bagay sa men. M pa menm bezwen w fou men. Avè dat ou pa wè nan. Bon tande men. Hey, lè yo di w visye a depi se visye vre men. Sa w ap di nèg la sa? Gade yon bagay mesye. Ah, lè yo di w visye a konsa w te visye la vre men. On lafyèv pa trapan konsa avè di yon bagay misye sot bwè bagay la avè nou pran nou bwè. Chaje mesye. Ah monchè men bat kolo de konsa. Ti jwèt, e pa kaka kòk non mesye lafyèv sa. Ah, ou pa misye visye a toujou men. Mesye m pa rete non mesye. Chaje. Ou pa rete non. M pa rete non pou. Granm maten sa sa w pral fè? Bon m fèk vin ba nou baz ou menm ou leve ou prale. M pral lakay mwen, m pral kouche. Ou pral kouche granm bonè sa w pral fè menm? M pral kouche, m pral tann fyèv la.